Aktyèlman la nou nan atelye Gérald Prodz. Gérald Prodz se youn nan nèg m kapab di ki bay, an di son konpayi alò, ki bay anpil sèvis. Si w bezwen fè mayo, nenpòt sa w bezwen fè a la, ou bezwen mete foto sou tas, tout aktivite sa yo, Gérald Prodz k ap ba w sèvis sa. Aktyèlman la nou nan atelye misye la, n ap montre misye gon travay l ap fè. Ou konnen biznis la ap mache, gen anpil kontra k ap tonbe. Nou nan atelye a la pou nou vin fè yon ti pale ansanm avèk misye. N ap fè yon ti bat bouch pou nou konnen depi kilè misye ap fonksyone. E èske nou kapab di sa l ap fè a li reyisi ladan? Èske e sa ki pèmèt li fonksyone kòmsi l ap manje tout bagay? Ou konprann? N ap gade w, n ap montre w de seri de mayo misye fè la. Bèl mayo. Sa vle di yon moun ki bezwen yon travay, ou konprann, ou bezwen fè mayo, kit se te mennaj, madanm, e fèt li ki rive ou anvi fè yon travay, ou konprann, ou ka tcheke Gérald Prodz pou tout sèvis sa yo. Gérald, sa k ap fèt menn? Tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm, anfòm. Yeah, man, monchè, se yon plezi pou Star 9 nan lakay ou, ou konprann, jodi la pou nou ka fè yon ti pale ansanm avèk yon ti bat bouch, pou nou konnen depi kilè w ap fè aktivite sa, epi pou di nou kòman li ye, èske se yon travay ki fasil, paske ou konnen aktyèlman gen yon pakèt jèn ki pa gen anyen y ap regle vrèman, paske si gen de seri de jèn, si yo jwenn mwayen sa, travay sa w ap fè an, si yo te ka fè l, li t ap pèmèt yo jere vi yo, jere tèt yo, ou konprann? Sa vle di yo pa t ap bezwen tann manman, papa ki pou ap ba yo kòb manje a. M kapab di ou menm ou jere tout mwayen w nòmal pou regle. Egal, ou pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Sa k ap fèt, Gérald? Anfòm, anfòm, Star 9. Ok. Nou gen 10 an, depi 2009. Depi 2009. Ok, depi 2009. Men nan kisa w te kòmanse anvan? Mayo, w te kòmanse, kisa w te kòmanse? Mayo, apre m vin janbe nan bandwòl, apre tas, kepi, Ok. asyèt. Ou fè, ou bay tout sèvis sa. Mwen fè enpresyon sou kèps tou. E vre? Sou kèps, wi? A monchè, bèl bagay menn, bèl bagay. Asyèt katon. Asyèt katon. Pòch telefòn, ou konprann? Ou fè tout bagay sa yo? Wi. Oh, a monchè, bèl bagay menn, m vrèman kontan. Men èske, ban m di w bon, ann di si gen yon kliyan ki bezwen yon 10 douzèn mayo nan men w, yon travay konsa, nan konbyen tan ou panse ou ka ba l? Èske ou gen yon staff ki ka fè, ki ka pèmèt ou travay kòmsi nan, si moun nan bezwen l byen rapid, l ap ka jwenn ou? Byen rapid, nan menm jou a. Nan menm jou an? 10 douzèn, wi? Ok, ok. Bèl bagay. Ou vle fè yon ti pale menn? Yeah, sa kiyès nou ye la? Ah, Loucky Plaza ak nan kay la la. Wè Gérald, bon bagay. Men kisa w gen nan men w pou di Gérald sa w bay? Oh, pa fè, ey, gade, filme sa yo pou wè. Yeah, m filme, m filme yo. Filme tout nèt. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ah, wè sa yo? E Gérald Prodz ki pwodui yo tout nèt. Ok. Cup vè, bagay maryaj, ah, bandwòl, Gérald Prodz se sa nèt. Gérald Prodz voye m ale pou m ka Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Men DG a, men DG Star 9. Sa e DG a? DG Gérald Production. Ah, men DG an fon ti pale non, sa k ap fèt DG? M anfòm, m anfòm, n ap travay. Men ki bon non DG a? Bon non DG a se Emmanuel. So, nou ka rele m Mano G tou, sa e non atis lan. Ok. M ta renmen konnen èske tankou Gérald Prodz, Gérald Prodz k ap fè travay Gérald ap fè yo la, èske ou menm ou ka fè yo tou? Oubyen ou gen yon branch ou espesyalize w ladan, sa vle di sa misye ap fè yo ou pa fè yo, ou gen lòt aktivite pa w fè? Bon, nou ka fè tout nèt. Sa vle di, si Gérald ap fè youn, nou oblije fè lòt la nou. Ok, bon bagay man, bon bagay. Antoulèka m kontan nou. Ki lòt moun ki nan staff la ankò? Yeah, yeah, yeah. Vis prezidan, pale ansanm avèk nou non. Se a kiyès nou ye la? Yo, nan H man, Crazy Trap. Men pou le moman la avèk Nasama. Yeah. Ebyen pale ansanm avèk Star 9 non man, kisa w regle nan pwodiksyon la? Bon, nan pwodiksyon an mwen la tankou pou mwen jere, m ka di w bay rezo sosyo yo, sa vle di, si yon kliyan bezwen yon sèvis, se mwen menm ki transfere mesaj lan bay Gérald Prodz. Gen moun ki pa la. Ok, men banm di w, èske travay sa Gérald ap fè la, èske w fè yo tou oubyen ou pa fè yo? Sa k pase? Tankou ou konnen, m ka fè tankou, mwen ka fè dekoupaj la, men mwen pa tankou fè pati de sa wè nèg yo ap fè la. M pa fè pati de pent lan. Ok, ok, ok. Ebyen, ann tounen non, n ap tounen ansanm avèk Gérald. Gérald, banm di w non, èske si yon moun, pa egzanp, m ta gon bèl tenis la, m vle dekore l, fè dizay li, tout bagay sa. Whatever sa li a, n fè dizay sou tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Men èske Gérald pa chè tou? Paske w konnen kòman bagay yo ye. Bon sèvis, epi w ap satisfè, ou konprann. Yeah, yo toujou di w bon sèvis koute chè. Ou konprann? Men èske w si, èske w si ke si ou konnen ou sou Star 9 la, ou pral jwenn anpil, anpil kontra. Men èske w panse ke fanatik yo, lòt moun ki pral ba w kontra yo, èske w panse yo p ap desi de travay ou? Non, sa pa janm fèt. Nou gen depi 2009 n ap bay moun sèvis. A nos jours. Ok. Nou fè seminè tout andeyò, ou konprann? Ok, men enben Gérald, kounye a la ou pral bay yon adrès, ou pral di kote atelye ou ye, tout bagay sa, epi si yon moun bezwen kontakte Gérald Prodz pou yo ka jwenn ou. Bon, atelye a e Dèlma 33 ri Jacques Premier, ou konnen. Si yon moun bezwen, nan nimewo ou pral mete sou ekran an epi y ap jwenn nou. Èske nimewo sa ou gen WhatsApp sou li tou? Wi, n ap ba w 3 nimewo. WhatsApp, apèl. Enben ou mèt di kèk la, epi pou fanatik yo ap tande, non sèlman y ap wè l anba ekran an tou, men ou mèt di l pou yo tande tou. An, premye nimewo a e 49 18 80 42, dezyèm nan se 31 62 54 94. Twazyèm nimewo a se 31 41 88 55, yeah. Èske tout gen WhatsApp sou yo? Yeah, yo gen Snap. Tout gen WhatsApp. Tout gen WhatsApp sou yo? Toujou an liy. Ah monchè, m vrèman kontan, m vrèman kontan. Ah wi, ou bay li vit. M vrèman kontan. Ou vle repran nimewo yo? Tankou, ok, mon. Premye nimewo a se 49 18 80 42. Dezyèm nan se 31 62 54 94. Twazyèm nan se 31 41 88 55. Ok. Antoulèka mesye, anpil felisitasyon. Chanèl Star 9, Star 9, nou konnen sa l ye men. Mwen renmen lè jèn yo ap fonksyone, lè jèn yo ap chache yon fason pou yo met tèt yo deyò. E m panse ke Star 9 ap toujou la pou nou. Nan nenpòt sa n ap fè a, n ap just mete Star 9 okouran. Facebook, Instagram, tout bagay. Gérald Prod la. Al sou paj Gérald Prod la, Instagram, chanèl YouTube li, N ap wè tout travay. Discord. Sou Facebook, Instagram, Twitter. Sa chofe deja. Tout, èske tout se Gérald Prod? Tout, tout nèt. Epi tape Gérald Production. Epi si yon moun vle ede nou tou, nan fason pa l, li ka ede nou tou. Byen, pa gen danje menm. N ap gade travay yo, anpil bèl travay. Men mwen gen yon bèl dam la tou wi. Èske sa e youn nan manm Gérald Prodz oubyen se yon fanatik oubyen se yon moun ki gen yon travay k ap fèt? Non, se yon, jis yon moun ki vin ap gade travay la, paske gen bèl travay k ap fèt la. M jis ap kontwole kòman tout bagay ap dewoule. Ok. Oh, ebyen Gérald, ou konnen w ap gen anpil moun k ap vin la, gen moun ki pa vin pou travay mayo, men k ap vin pou yo gade bèl moun. Jis pou yo gade. Ebyen se te yon plezi. Moun sa n t ap pale avè l la, kòman l rele? Julie. Julie. Ebyen Star 9 ap remèsye w Julie. Kiyès ankò? Ki lòt moun? Kot lòt ekip Star 9? Kot lòt moun ki vle pale ansanm avèk Star 9 yo? Nou gen Louky la. Nou fè kat de vizit tou. Si yon moun bezwen logo, flyers, design, ou konprann? Nou fè tout nèt. Nou fè tout travay sa yo nèt. Whatever sa w vle a. Ebyen finalman nou konnen Gérald Prodz ki solisyon. Sa vle di kèlkeswa sa w bezwen ou mèt tcheke Gérald Prodz w ap jwenn li. Yon fwa Star 9. Èske se Ou pa tripotay? Wè. Non, ou konnen moun yo, si yo pa vle pale, nou pa ka fòse yo. Filme sa non, filme sa non, aprè. Ok. La e penti nou pral mete, ou konprann? Men travay la, men kòman travay la ye. Epi si yon moun bezwen aprann li tou, ou ka kontakte nou tou. Ok. Sou nimewo nou bay yo. Sou nimewo nou bay yo. Sa vle di yon grenn moun bezwen aprann travay sa n ap fè a la, ou ka bay sèvis sa? Kontakte nou. Ok. Bèl travay men m renmen sa wi. Sachè, yo menm sou sachè tou. Ok. Gérald Prodz. E ou li ye? Aswè a la, kon ki kantite travay w ap fè la? Konbyen mayo, konbyen douzèn mayo ou gentan fè la? 7 douzèn m ap bay aswè a la. 7 douzèn? Depi a kilè ou te kòmanse? Kòmanse depi 6 è. 6 è? Ok, aktyèlman la kilè li la? Li nan 10 è la? 10 è 16 wi. 10 è. O apèn 10 è, ebyen n ap travay wi. Konbyen rete pou n fè la? Ok, nou pa vrèman ret anpil non. Non. Antoulèka fanatik yo kontinye branche, kontinye branche Star 9 epi tou kontinye swiv Gérald Prodz sou tout kont yo jan nou di an, ni Twitter, Instagram, Facebook tou. Èske tout e pa Gérald Prodz? Gérald Prodz. Gérald Prodz, Gérald Prodz. Epi tou nimewo telefòn yo, nou gentan konnen yo deja, epi tou n ap wè yo ap pase anba ekran an la. Se te yon plezi pou Star 9 te ansanm avèk nou. N ale, n ap wè yon lòt fwa.